Bon, ou pa janm di m anyen de Ann, sa k pase menm? Men bon, konnen e toutan pawòl anpil, jiskaprezan nou poko janm planifye anyen. Bon, ban m di w byen, Jili. Imajine w renmen avè Hans, nou gen yon bon bout tan relasyon. Jiskaprezan, Hans pa janm fè ni moute ni desann. E mwen menm, nèg m ansanm avè a, li peye yon bout kay mete m. Èske w panse mwen menm m ap kapab tolere w pandan menm si yon bon 5 an nan kay la ansanm avè m? Fò w ban m yon bout espas tou mwen pou mwen avèk mari m. Alò fò w mete Hans, fò w ba Hans chalè pou Hans fè yon bout kay pou ou. Menm si Hans pa fè anyen serye pou ou, men fò w met chalè nan kò l pou l anfème yon bout kay mete w. Se pa kòmsi m mete w deyò nan kay la non sè m. Men fò w konnen lavi e konsa l ye. Ou pa ka ret avèk yon nèg sèlman pou plezi sèlman. E deja nèg sa pa menm ba w plezi menm. Paske chak jou ou vin nan kay la, w ap pale de yon Hans, Hans, jan l ba w pwoblèm, jan l sesi, jan l sela, vle di fò w ba l chalè. Bon, sa vle di nan tèt pa w, ou gentan fè plan pou mete m deyò? Bon, m ap gade sa m ka fè, m ap fè yon chita pale avè l pou m te ka wè. E pa kòmsi m mete w deyò, m pa mete w deyò. Deja e sè m ou ye deja, m pa t ap janm ka mete w deyò. Men, si w ret avèk yon nèg, fò w konn poukisa w ret ansanm avè l. Ebyen ok sista. M ale. Ok. M anndan. Bon, mwen di mwen sa m di Julie a deranje l, men m vrèman dezole pou li. Julie pa ka ret avèk yon nèg sèlman k ap ba l plezi sèlman. Julie pa yon ti sina mezanmi. Oh, rete.